Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Techno TV yo, kòman nou ye? Ebyen, jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo, kote ke mwen vin prezante nou yon videyo petèt ki kapab satisfezant e bon, ki kapab enterese nou. E jan m toujou di l, se chèche m ap chèche pou m kapab pote tout sa ki genyen apwopo de paryaj. Ebyen, jodi a, mwen vin pale nou de yon bonis Paryaj Pam li menm l ap bay nan jou, m kapab di se yon se Izolan, men kanmenm se Paryaj Pam, e nan jou nesans li, li chwazi bay 500 goud bonis a tout amatè oubyen dizon a tout fidèl, kliyan fidèl Paryaj Pam yo. Izolan li menm li chwazi bay 500 goud, 500 goud bonis. Ebyen yo menm yo deja mete tout dispozitif yo la, yo deja mete tout sa pou nou fè. E tèl ke pou kapab pran bonis lan, kòd promo a li menm, jan nou kapab konstate, kòd promo a se birthday, ok. Si w gade nan fon dekran, w ap wè kote ki make jwenn kòd promo an, kòd promo an ki se birthday, ok. Ou kapab pran bonis sa, e bonis sa byen antandi l ap disponib, ok, 15 avril, e nou wè, si nou desann je nou pi ba, li make kòd promo an ap aktive soti 15 avril e pou rive 4 è. Sa vle di l ap kòmanse a 4 è PM e l ap fini a 6 è PM. Ou tande? E w ap jwenn ni, e jwenn nan balans bonis, nan balans bonis ou, e nan balans bonis ou pou ka jwi Money Rush. Money Rush la, bon, m ta swete nou konnen sa l ye deja. Money Rush la ki se jwèt machin swadizan ki Izolan mete nan Paryaj Pam nan. Sa vle di 500 goud sila a l ap disponib pou Money Rush. Money Rush ki se yon jwèt machin pou kapab idantifye ki machin k ap rive avan e ou lage kòb ou anba l. Si ou genyen, y ap mete l sou kont ou pou kapab fè retrè e pou kapab fè retrè oubyen fè sa ou vle avè l. E sa vle di, 500 goud sa l ap disponib pou kapab jwe Money Rush. E li p ap disponib pou fè retrè. E 500 goud la li menm, yo pral bay li jodi a ak yon kòd promo a ki se birthday. W ap prale kote ki make pwomosyon ak bonis, ou rantre birthday, men li poko disponib kounye a, l ap disponib a 4 è, 4 è PM, e l ap fini a 6 è. Si w al eseye 7 è oubyen avan 4 è, li p ap disponib. E m espere nou li byen e sa yo ki nan fon dekran an. E se pwosesis nou kapab pase pou nou kapab rekipere 500 goud sa, pou nou pa konfonn bagay yo, e pou nou pa di, pou nou pa al kòmante sa m pa di, men se pou nou kapab pran bon jan enfòmasyon, jan nou kapab gade nan fon dekran an, make jwenn kòd promo a, kòd promo a ki se birthday, e ki se w ap jwenn 500 goud, e l ap disponib sèlman pou jwe Money Rush, ki se yon jwèt machin. E si w pa wè Money Rush, e klike nan 3 ti ba yo, pase, w ap wè Money Rush pou kapab al jwe 500 goud ou, e ok, e kòd la ap disponib jodi a ki se 15 avril, e 4 è, 4 è pou rive 6 è PM. Alò, mèsi, mwen te kontan avèk nou deja, bòn chans, al pran 500 goud pa w, men fòk ou tann 4 è, e nan 4 è, nan entèval 4 è a 6 è. Depi l kite 6 è, ou p ap ka jwenn li ankò. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.